Se Maestro John Love, fanatik mwen yo. Sa gen. Sa fè lontan nou pa wè m. Ya ou konnen nou t ap panse bagay yo te gen vin gen dout. Nou pa t ka travay. Yo, bagay yo e konsa l ye. Kounye a fanatik mwen yo, nou wè kijan m ap byen viv, gade pisin mwen, m ap byen pase. Ye, gen anpil moun ki egri, ki rayi m. Yo pa t panse si John Love te ka rive vin gen pisin, si m t ap byen viv kounye a. Gade jan l ye menn, epi, li bagay. Yo, ou poko fin benyen toujou menn, dat ou bay 50 goud, w ap benyen la menn ou pè 50 goud, dat ou vin la pou 50 dola toujou, esplike m menn, ayisyen, m pa konprann ayisyen menm non menn. Ah monchè bòs la, sa w fè la? Fanatik yo genlè panse pisin nan e mwen li ye bòs la. Fanatik panse pisin e pou ou. An konsa nou vin nan peyi moun epi nou vin ouvè kò nou. Ah bòs la. E bay 50.